Abòne chanèl la pou ka jwenn tout dènye videyo nou yo. Mike Production. M pral bay bòn nouvèl la. M mande w tanpri papa, akonpanye m sou wout mwen, ke tout movèzespri m ap akonpanye ki ta vle atake pitit ou, m mande w ke ou va fè l tonbe avèk pwisans ou an Senyè. M konnen pwisans ou an pi fò pase pwisans dyab la. Tanpri Bondye ou va fè sa pou pitit ou. Amèn. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se va pou ou. Piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Ou menm jenn gason, jenn fi, granmoun kou timoun, Jezi ap rele nou, menm si nou nan tout vye salte, vye zak, Jezi ap rele nou, li gen padon pou nou tout, menm si nou nan tout vye salte, n ap mache nan lari, n ap joure granmoun, n ap joure timoun, tout moun n ap joure yo, Jezi gen padon pou nou. Ou menm dyab la ap maltrete, Jezi ap rele w. Lè w vin jwenn Jezi, ou p ap maltrete ankò, dyab la p ap gen pouvwa sou ou, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. M ta swete w vin pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. M ta swete, mesye. Bonswa. Bonswa. M se sè Rose. Mwen se Manno. Oh, m ta renmen w vin frè Manno. Bon. Silvouplè, ou ka esplike m kòman m ka frè Manno? Kote Jezi? Lè nou se pitit Bondye, nou tout se frè ak sè. Bon, m twouve sa w di a biza anpil. Kot Jezi? M pa rekonèt Jezi. Men m pa kwè menm mwen menm tou rekonèt Jezi. Ou pa konn tande pale de Jezi? Wi, m konn tande pale de li. Depi nan tan lontan, Jezi te kite moun ki pou fè sèvis pou li, epi pou fè lwanj li, epi pou yo bay lòt moun yo ki pa gen Jezi bòn nouvèl la. Mesye, ale m pa vin chita la mesye, moun nan nèg yo pa pase la. Yo abandone zòn nan. Demwazèl. Kòman w ye? Vin ba nou silvouplè. Ou pa pran anpil tan non, fè m pale 2 minit ansanm silvouplè. Li pa fini. M pap chita non, te konn di m prese. Ou pa prese twòp non. Ebyen ok. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm, non pa m se Non pa m se Valerie. Anchante. Bon isi an rete? Wi, dèyè a la. Ah bon, vin nan zòn nan trè souvan m pa wè w. Ou konnen, m pa mache. Sa k pase menm? Ban m aktivite w yo. Tout bagay mache konsa. Tout bagay anfòm wi. E kòman w ap bouje nan zòn nan menm? Sa k pase menm? Se on dirè ke m konn wè w la e pa aza konsa men se toujou pou kont ou. Sa k pase ou pa gen zanmi? Non, m pa gen zanmi non. Poukisa? Ah, m pa renmen zanmi. Paske tout zanmi m pase yo se yon pakèt trèt, engra, epi m pa ka fè zanmi ankò. Bon, m panse lè. Si yon moun te zanmi w, li pa zanmi w ankò, m panse omwen kapab gen yon bagay ki pase ant nou de a. Se pa anyen mal. Ou jis chwazi pa gen zanmi? Wi. E kote avan w te vin bò isi a ou pa t gen zanmi kote w te rete a? Bon, pou m di w, mwen te gen zanmi. Men, m wè sa p ap mache, m bay vag a sa. Ok. Ebyen rezon fè m rele w la se jis m toujou wè w pou kont ou, m pa renmen zanmi. Zanmi m? Te konn di w m pa renmen zanmi. Wi, m dakò ke w pa renmen zanmi, men m sonje grann mwen te konn di m a chak fwa ou gen yon zanmi, se yon nouvo fanmi ki ajoute, menm si l prè, menm si l lwen. M panse si yon zanmi ou pa prè, li p ap gen anyen mal nan sa. M konn sa, yo konn di m sa tou. Men, jan w vini w ap pale avè m, e konsa yo vini tou. Jan w vini w ap pale m, e konsa yo konn di m. Wi, m dakò wi, men m panse ou pa oblije jije yon pèp pou yon grenn moun, paske yon grenn moun ka fè yon bagay ki mal, epi lè w chwazi jije yon pèp, lè sa l p ap bon. M konn sa wi, yo di m sa tou. Ok, èske w dakò pou nou zanmi? Bon, mwen pa gen pwoblèm. Èske w ap ban m posiblite m ka pase wè w kèlkepa si toutfwa m ta nan zòn nan ankò? Pase wè m? Oh, non, kòman sa? Ok. Men èske m ka gen nimewo telefòn ou si toutfwa nou pa wè pou nou ka pale? M pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi. Dakò, nou mèt ale. M ka rele w? Pa gen pwoblèm non. Dakò, ebyen n ap pale. Byen ok. Yon lòt fwa. Dakò. M pral kale tèt ou cheri. M ka konprann. W ap bay Jezi men. Wi. Èske w ka esplike m enpe plis? Se yon moun ki te mouri sou bwa Kalvè a pou nou, pou l te ban nou lavi ki p ap janm fini an. Donk, nou menm tou fò n fè yon efò pou n ba li kè nou. Li te mouri pou nou? Kòman l mouri pou nou? Wi, li klouwe sou bwa Kalvè a pou l padone tout peche nou. Men, ki rezon? Kòmsi, m pa wè, m si m wè l yon ti jan banal, san m pa nan diskisyon oubyen m pa nan yon lòt pwoblèm a yon moun, pou yon moun annik jis rete l mouri pou mwen. Oh! Paske l renmen nou, li voye sèl pitit li a vin mouri pou nou. E vre? Wi. Men, pou ki rezon li renmen nou? Èske nou pa t gon bagay ki te pase? Paske, fò m di w sa byen, m pa ka wè ou menm la pou m jis di m ap mouri pou ou. Men fò gon aksyon k poze pou. Èske gon esplikasyon anplis m bezwen de sa w ap di a? Èske se yon bagay nou te fè? Oubyen, kòm ou di, pou nou, m mete nou. Men, daprè mwen, Jezi pa mouri nou. Oh, li mouri pou nou tout. Li mouri pou nou tout paske nou fè anpil bagay ki mal, men malgre sa li toujou genyen nou kòm rekonesans, li toujou ap veye sou nou. Kidonk, e pou sa n fè ki mal ki fè l mouri an? Wi, pou l padone peche nou yo. Enben, Satan k touye l? Ak tout sa nou kontinye fè peche. Kisa m ka fè nan ka sa? Ebyen, w ap pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. W ap ba l nanm ou. Konbyen tan sa ka pran? Oh, li p ap pran anpil tan. Li p ap pran anpil tan, pase ban m gad. M pa m bliye mont mwen. E m kwè m pral travay la, m ap rive a 8 è edmi. Depi m rive a 8 è 31, y ap revoke m. Non, m kwè depi se Jezi w ap pran kòm sovè pèsonèl ou, menm si w ta rive anreta nan travay la, m kwè dirijan an osinon direktè a, li ap gen, l ap konprann ou, w ap di l se jis yon bagay serye w t ap fè, m kwè Bondye ap pale nan kè l, l ap konprann. Bon, m tande, m konprann. Men, èske w ta ka di m kòman m ka fè sa? Kòman m ka pran Jezi kòm Sovè pèsonèl mwen? W ap aji konfyans ou, w ap mete lafwa w deyò epi w ap priye pou ou, w ap mete ajenou pou w priye pou ou, epitou w ap wè kòman lavi w ap chanje konplètman. Wi, madam, pandan m pral travay la. Oh, nenpòt jan. E ti bebe m lan, pa e ti bebe yo konn met. Nenpòt jan e Bondye, Bondye ap resevwa. E depi w ap priye Bondye, ou dwe koube byen ba devan l, epi li menm l ap leve w byen wo. Ki bò m ta ka fè sa la? Nenpòt kote w vle. Ou wè l ap bon? Wi, l ap bon. Ou pa bezwen netwaye l. Bondye, Bondye ap netwaye l. Senyè Jezi, Papa nou ki nan syèl la, men jèn gason sa nou leve devan w, Papa. Nou mande w tanpri Bondye, kenbe lavi l, Senyè. Li vle ofri w kè l, Senyè, lavi l, nanm li, Senyè. Nou mande w pran l avèk anpil kè kontan. Ou va ba li lavi ki p ap janm fini an. Ou va ranpli kè l, ou va chanje lavi l, ou va fè tout sa ki depann de ou pou li, Senyè. Nou mande w tanpri Bondye, nan minit sa, Senyè, sekirize lavi l, pran lavi l, Senyè, pran lavi l, Papa. Nou mande w tanpri Bondye, chanje lavi l, fè l vin yon moun nouvo. Menm jan lòt moun yo deyò a, y ap bwè tafya, y ap touye moun, pa kite l nan sa, Senyè. Pran kè l, pran nanm ni, Senyè. Pran kè l, pran nanm ni, Senyè. Nou mande w tanpri.